Anchante wi, Love. Ok. Ba l love wi. Dakò. Dakò. Ok. Gade kòman jenòm nan fè pwogrè. Jane, ou chita? Wi, m chita, wi. Bon, m di w, m ap desann wi, m pral kay Nadine nan, m pral regle yon bagay. Gen bagay anndan, fè manje tande. Ah, ok, dakò, pa gen. Ok. Men ou pa bezwen kite manje mwen non, m pa manje. Ou pa manje? Non, m pa manje. Ah, ebyen dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Mezanmi. Bonswa, Amy. Mwa. Kòman ou ye? Se pa nou n ap fè sexy boy, bon m pral lakay ou gwo manman epi w ap sòti. Ah, m pral kote Nadine nan anba. M gon bagay m pote ba li, m ap pote l ba li. Menm avèk Nadine sa depi lontan n zanmi. Ah, ou konnen nou la. E bon, amourez ou kite Rose? Ah, ou konnen depi lontan m amoure. Di m non, e ou kite zanmi w la? Wi, madanm ou lakay la. Wi, madanm ou lakay la. Madanm mwen, pou yon fanm kite m pou ale de madanm, Betty. Ah, lanmou se, Seyè se padonab. L ap padone w kanmenm. Dakò, antouka m kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Mezanmi, ou ta fè m kado 2 liv grès. Ah, ou konnen. M ap jwenn ou lakay la. Pridan wi. Dakò, dakò. Mezanmi, gade lajè moun yo non mesye. Bonsoir Jenny. Oh, Ivy. Poukisa w etone? Ou pa konn vwa sa? Ou gentan bliye vwa sa? Oh, franchman. M vin wè w Jenny. Ou vin wè m? Mwen menm? Jenny, m vle w eseye konprann mwen. Jodi an, mwen di m pa ka pase jounen sa san ke m pa wè w. Jenny, si m ta di w kisa k mennen m isit lan? Lamò. Men Jenny eseye tande m, ou pa kab inyore m cheri. Jenny, jodi an, mwen vini la, si w entelijant fò w ta ka konnen egzakteman pou ki rezon ke m vini la Jenny. Jenny, mwen mande w padon pou tout sa k te pase yo. Ou pa mande Bondye padon. M konsyan ke m te aji mal, men konsyans mwen repwoche m. Konsyans mwen di m dwe chache wè w pou m mande w padon de tout sa k te pase yo, cheri. Bondye deja padone w deja, men mwen menm non. Depi aprè depa w Jenny, m pa janm pase yon ti tan m alèz non. Tout tan yo se soufrans. Mwen m viv alèz. Kidonk ou pa t janm te renmen m vre Jenny? Men Jenny, fò w panse avèk bon moman yo tou, e pa sèlman sa k te pase a pou w eseye kondane m konsa Jenny. Please, repran m nan de bwa w ankò Jenny. Silvouplè, ou ka leve prezans mwen an silvouplè, paske e pa mwen menm ki Bondye a ok. Jenny, m gen yon sipriz. Sipriz. Pou ou cheri. Ou te ban mwen deja, ou te ban m sipriz la deja, mèsi ok. Non cheri, sa son sipriz espesyal baby. Espesyal. Cheri, jodi a 14 fevriye wi cheri. Jou lanmou. Men on bagay m ap mande w. Ban m kanpe pou m esplike w. Men cheri, tande m baby. Ey, ey, lanmou ki pou mwen an, on lanmou chak 14 fevriye li ye, ou on lanmou ki pou tout tan? Tout tan cheri, tout tan cheri. E vre? Wi cheri. Wi cheri, eseye konprann mwen baby. Sa se pou ou baby. Yon sipriz espesyal baby. Cheri tanpri pran l nan men m non cheri. M vle nou kòmanse anouvo ankò baby. Men on bagay m ta renmen mande w Ivy. Lanmou ou gen pou mwen, on lanmou chak 14 fevriye li ye, ou on lanmou pou tout tan li ye? Cheri, m pwomèt ou, m p ap janm fè w soufri ankò. E vre? Jamè. Chak 14 fevriye, mèsi, m pa vle lanmou sa. Cheri, cheri, Jane, Jane, Jane. Pran l non baby, tanpri. Non mèsi. Sa k fè ou te imilye m nan fason an se paske ou te gentan gen yon lòt moun ou t ap bay li deja. Mèsi. Bondye beni w Chris tande. Kòm genyen la m pral sòti silvouplè eskize m wi. Tanpri cheri. Se vre? Ban m yon dezyèm opòtinite Jenny. Eskize m wi, eskize m. Kòm genyen m pral sòti la, mèsi anpil m te kontan wè w. Jenny, jodi e 14 m p ap ka pase l san ou non Jenny. Jenny, tanpri. Ok, mèsi anpil. Goodbye, yon lòt fwa. Jenny, tanpri, tande m non cheri. Men cheri, tande m non, tande m non, se sè a m t al wè wi, sè a ki pa twò byen, sè wè nou pa janm wè nan legliz la, sè ki pa twò byen. M fon mwa m ap sot travay, chak lè m vini, m pa jwenn ou la. E pa fòt mwen cheri, se pa nan lòt bagay m ale, silvouplè, padone m. Antouka, lè w t ap vin nan kay sa, ou pa t vin a tab, ou pa t vin a kabann, kay sa se mwen k peye l. Men, de grenn rad. Non cheri, cheri, tande m. Demwazèl, disparèt ou devan kay mwen. Silvouplè. Dèfwa, lè w gen yon moun avè w, pou k ou vle pran l pou timoun ki ret avè w. Fè l sa ou vle, di l sa ou vle, joure l jan w vle, maltrete jan ou vle. Men se lè li ale, ou pral wè enpòtans li. Ou pap ka viv san li, ou pral soufri pou li. Pale baby, retounen baby, mwen renmen w baby, padone m baby, m bouke, mwen pa ka kenbe. Fò w retounen. Pale baby, retounen baby, mwen renmen w baby, padone m baby, m bouke. Se kè m k ap rache. Fò w retounen. Padone m baby pou tout mizè mwen fè w pase.